Ok, ok, ok. Jan n ap gade l la fans yo, isi, nou pral prank Wislène. Paske nou sispèk se yon atis, m pa kwè l konn nan twò grenda avèk moun, pafwa nou wè l ap jwe, men m bezwen wè nivo emosyon li. De ce fait, nou pral gade kòman sa ye, paske li gen randevou pou l vin kote m la etan prezidan Twoup Dò. Alò, de ce fait, ret branche, nou pral gade prank lan kòman sa ye. Ok, fè yon ti poze, paske l nan wout la, m te deja rele l. Wi, li deja nan wout, m kwè l ap pral vini la. M kwè l pral vini, m tande pòt la frape. Fè yon ti tan. Bonswa. Oh, kòman w ye madam? Mwen byen. Mezanmi, se pa ti kontan m pa kontan wè w. Sa k gen konsa? E, etan prezidan Twoup Dò, kòm ou konnen l deja, gen bagay m pa ka nan fò sekrè, m rele w. Alò, sa fè m kontan paske malgre m envite w lakay mwen, bon, petèt, m panse w t ap yon ti jan pè pou w vini, pa vre? Oh, poukisa pou m pè a? Ah, bon. M pa ka pè. Alò, e, m pa ofri w chèz ni chita, paske se yon bagay trè brèf n ap rezoud. Alò, kòm ou konnen m se prezidan twoup la, se sèl prezidan k p ap sere kras menm jan avèk zòt di prezidan nou, ou konnen l deja. Depi gen yon bagay ki tonbe, l ap di w kwa kareman men kòman sa ye. M ap tann. E, kisa l ye, n ap prale brèf paske m konnen w pa vin pou rete, mwen menm tou m pral regle yon lòt bagay. E nou pa t vle se nan komite pou n rele w. Swivan sa, m di mwen menm etan prezidan, se tankou papa nou m ye, fò m mande nou sa k pase, si gen yon bagay. Sa l ye? Ou sonje nou t al nan tounaj? Wi. Mama te gen telefòn li an k pèdi, pa vre? Ebyen. Ou sonje nou te pèdi 400 dola? Wi. E 400 dola sa, se te John ki te gen l nan bous li pa wè l. Men a mon grand étonnement, paske m pa wè w fè sousi, o, genlè grangou atis la. Bon, n ap fin regle sa pou n gade kisa n ka fè. A mon grand étonnement, m pa t atann yon ka konsa. Plizyè mimi m tande nan kèk lòt atis yo ap pale, kòmsi y ap di kareman se ou k te pran telefòn nan. Sa. Kisa w di? Yo di se ou k te pran telefòn Mama k te pèdi a. Non, non. Li te di, non, ban m di w, ban m di w, sa se pa jwèt li ye la pitit. Non, tande. Non sèlman yo di se ou k te pran l, 400 dola June nan, yo di se ou k te pran l. 400 dola June nan, mwen k pran l. Wi, se ou menm. Telefòn nan, mwen menm ki pran l tou. Non, m pa ka fè manti. E sa k fè m pa rele w nan komite, m oblije vin mande w. Èske w serye de sa? Èske sa m ap di a la, ou pa. Ban m di w P Diddy, m pa, ban m di w P Diddy. Non, tande, tande. Non, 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 P Diddy, m pa renmen, non. Se pa sa k repons lan. Non, se pa sa k repons lan, non, P Diddy, m pa renmen moun fè m sa. Kijan, kijan. Non, tande, tande. Non, non, P Diddy. Èske se pa ou k te pran telefòn nan? Ni 400 dola, hein? Èske se pa ou k pran l? Oh, sa m konnen de 400 dola pou m al di w se mwen k pran l oubyen se pa, se pa mwen k pran l, kijan m konnen? Èske moun yo ka fè manti sou ou, tankou jan m wè chak. P Diddy, bon m di w, P Diddy, pa, non, pa fè m tenten sa, pa fè m sa, menm pou jwèt pa fè m sa. Wè jiska mete nan la, wè kote w kenbe m? M wè ki kote m kenbe w, P Diddy. Wi, m wè, wi, m konn saj, wi. Tande, m rete trè saj ansanm avè w. E mwen menm m saj avè w tou, P Diddy, m te sipoze krache nan figi w, wi. Kòman krache nan figi w la? Wi, m te sipoze krache nan figi w, ki dwa w pou ta di m vòlè telefòn avèk 400 dola? P Diddy, pa ranse avè m tande. Non, e pa mwen k di w vòlè l non, se moun yo nan twoup la ki di reyèlman. Paske w kwè la, de jan m vini la, poukisa w resevwa m konsa? Si m te resevwa w mal. P Diddy, m pral lakay mwen, ou wè sa w di la. Si m te resevwa w mal, m t ap rele w nan komite, pa vre? M pral lakay mwen, P Diddy. Non, tande. Non, ou wè, ou wè, m ap remèt, m ap remèt 400 dola. Ou wè, si se mwen ki pran l, P Diddy, m ap jwenn jistis mwen avèk sa. Ou vle di ou pran l vre, si w ap remèt 400. Epi m tou soti nan twoup dò a. Kijan sa? Ou vle di ou pran l vre, si w di w ap remèt li, sa vle di. Kòman pou mwen pran l? P Diddy, ou di se mwen ki pran l ankò, P Diddy. Non, pa fè m sa, P Diddy. Non, pa fè m sa, non. M pale avè w, m ap pale an ami ansanm avè w. Kijan an ami Èske w pa konn anyen de dosye telefòn nan? M pa fout konn anyen, P Diddy, pa di m sa. M pa renmen moun fè m sa, tande. Èske w wè m te nève avè w? Ou pa wè m ap pale trè slow ansanm avè w? P Diddy, ou panse mwen menm, m ka, gade m byen si w wè m ka vòlè 400 dola moun. Tande, yo pa make nan vizaj mwen. E anplis, ou wè sa w fè la? Mwen menm etan prezidan twoup dò, w vin ou kenbe m la. Wi, sa k t ap fèt? E pa manke dega sa ye. Manke dega? Epi sa w ap fè nan ka sa, menm si se lakay ou m vini, sa w t ap fè nan ka sa, men mwen P Diddy, sa w t ap fè? Bon, ou di m vòlè telefòn, ou di m vòlè 400 dola kounye a w vin pale. Oh, mon Dye, mon Dye, kounye a w akize m tou. Se ou k di l m pa tande l, se ou k di l kounye a. M tande son an, mwen menm m vin mande w li. Ou vin mande m li? Poukisa w pa t al lakay mwen? Se kon m vin lakay ou di sa. Ou konn se dènye fwa w kenbe m la tou. Dènye fwa, m pa ka fè l ankò. Oze kenbe l ankò pou wè si m pa fè yon mirak. Men P Diddy, m pa ka fè l ankò. M pa ka fè l ankò. M pa ka fè l ankò. Wislène, Wislène, ban m di w yon bagay. Non, non, P Diddy, m pa ka fè l, pa fè m, pa fè m sa, P Diddy, ok? Wislène, ban m di w yon bagay, P Diddy, non, ka m te vide, lage m, P Diddy. Lage m, P Diddy, lage m, lage m, P Diddy, m pral lakay mwen, P Diddy. Paske m P Diddy, m pa ka fè. Wislène, Wislène. Wislène, ban m pale avè w. Ban m pale avè w, Wislène. Wislène, ban m pale avè w. Gade, tande, tande sa m ap di w la. Tande, tande sa m ap di w la. Ban m di w. Kareman, èske w te vle m ret nan manti ansanm avè w? Kijan nan manti li a, P Diddy? E pa vòlè w di m vòlè telefòn li? E pa mwen k di w sa, se fans yo. P Diddy, ban m di w, P Diddy. Se moun yo, wi, se moun yo k nan twoup la, wi. P Diddy, kite m al lakay mwen, tande. Kite m al lakay mwen. Ou di m vòlè telefòn, ou di m vòlè 400 dola, pa vre? Men w ap monte tansyon la kounya. Lage m P Diddy. Eskize P Diddy. Ah, kite m al kalm P Diddy. Ok, ban m di w yon dènye mo. P Diddy, wè, wè, wè. W ap ban m yon kalòt? Wè, tonnè boule m wè m fè sèman P Diddy. Depi w pa kite m ale P Diddy, m avè w pa, m pa. Ok, ban m di w yon dènye mo. Ban m di w yon dènye mo. Sa k ap fèt la la, i pa lòt. Kisa l ye? Non, enben, kite m di w sa k ap fèt la. Wi, sa k ap fèt la, se yon vòlè telefòn, se yon vòlè 400 dola l ye. Se sa k ap fèt, P Diddy. Tande, sa k ap fèt la la. P Diddy, eskize, P Diddy. Non, lage m, P Diddy. Ok, kounya m serye. M serye. Ki bay ou serye a, P Diddy? E mwen menm? Ki bay ye? Ban m di w. Ou wè sa k ap fèt la, i pa lòt ke yon prank. Sa k prank lan? Sa k prank lan? Ou wè menm pou jwèt P Diddy yon moun pa ka fè prank avè m. Non, se yon prank li ye. Yon moun ka fè prank avè m, men bay vòlè a m pa lage. Se yon prank li ye. Ou wè men kamera. Voye je w gade pou wè. Ou wè men kamera. Sa vle di se pa yon bagay serye. Ou konprann? Menm si kamera sou mwen P Diddy, m pa kwè se yon prank pou ta di se mwen k vòlè lajan. Jiske si m pa, jiske si m. Silvouplè, w gon bagay w ap fè la kounya. Non, m pa. Ou pral eskize fanatik yo paske ou wè jan l ye la, fanatik yo ap swiv ou. Silvouplè, w ap vini, w ap vini eskize yo. E mwen menm tou, mwen eskize w paske jis m panse tansyon w moute w la, petèt gen bagay. Vin non, vini, vin, vin fè yon ti ret anfas, eskize fanatik yo. Eskize fanatik yo, but e kamera deja sou. Alò, e fò m di n byen, e atis la gentan twouve l nan yon sitiyasyon la ki vrèman deplorab. Alò, an m gade si m pa ta fè yon ti van pou ou. Ok, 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 pale avèk fanatik yo, di yo. Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap bay. M vrèman pa santi m nòmal paske pou la premyè fwa ou vin kay yon moun, li di w vòlè 400 dola yon telefòn, kòman nou t ap santi nou? Eskize m moun mwen yo pou jan ke emosyon an monte, mwen pale, ok na eskize m. Mwen se Gloun, tout moun ki pa t konnen se Gloun. Mandò tou, alyas Mandò. Alyas Mandò, P Diddy Prank. Trè byento se mwen kap prank P Diddy ok m panse ke nap kontan prank lan. Alò ou mande fans yo eskiz men ou pa di jan w jwe mon nan lestomak men ou pa mande m eskiz devan tout paske etan votre prezidan prezidan twoup la e pa konsa w ta dwe aji reyèlman m rele w lakay mwen but se jis pou m di w on bagay enpòtan ok. Bon M panse m ta eskize m ta eskize nou wi pou paske m kenbe P Diddy la men m merite l eskize m pou sa m fè a ok m panse n ap kontan prank lan e m ap tann repons nou. Ebyen ok ok jan n ap gade l la la anfèt m panse se P Diddy se Wislène but e nou oblije te fè li pou n gade ki nivo e emosyon e Wislène di Mandò alò nou konnen nou la pou n pote plezi pou nou alò mwen menm m te panse ke si l vòlè si l ta si l t ap wont Reyèlman, li pwouve sa. Alò, nou eskize w paske nou prank ou. Ebyen, eskize m tou paske m kenbe w la. Bon, anfèt, m panse si madanm mwen wè w te kenbe m la, se yon danje l t ap ye pou ou tou. Men si Dò konnen tou, Dò ap jwenn avè w paske w di m vòlè. M pa t di vòlè. Alò, se yon prank li ye, jan m te di l. Ok. Ebyen, ok, fanatik nou yo, nou di nou mèsi anpil, respè, chapo ba pou nou paske jan n ap swiv lan, se toujou Twoup Dò, menm si nou pa wè lòt atis yo, men anfèt, Moman tounaj yo, n ap prepare pou sezon 2 a an gran blak, ret branche, Mama voye big up pou nou, chapo ba, one love. Ok. Bam!.